chanèl Princess Menise, m ap pwofite remèsye tout moun ki gentan abòne avèk chanèl lan, e ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abòne, pataje, like, kòmante pou ka gen chans jwenn pi bèl videyo sou li. Kòm nou gentan wè tit videyo an, jodi an mwen vini avèk yon tutoriel pou montre nou kòman ou kapab jwenn mesaj ki siprime epi w ap jwenn sa moun nan di w lan. Donk pafwa sa konn met rete yon twoub nan tèt ou, ou di poukisa moun nan siprime mesaj lan? Èske se yon lòt fi l ap voye l bay? Èske se yon lòt gason l ap voye bay? Poukisa li siprime l lan? Ou pa ka wè l. Ebyen, apati jodi an, mwen panse bagay sa a fini mes amours, w ap kapab jwenn mesaj moun siprime voye ba ou. Ann swiv ansanm avèk mwen kòman ou kapab wè mesaj yo. Ok. Ok guys, w al sou telefòn ou, w ale chèche Play Store. Lè w rive, ou ekri FlyChat. Lè w fin ekri FlyChat, yo mande w pou enstale. Koulye a, nou pral enstale aplikasyon an. Aplikasyon an ap telechaje guys. Aplikasyon an ap telechaje. Mezanmi, abòne avèk chanèl lan, ban mwen yon kòmantè, di m ki videyo nou ta renmen Princess lage pou nou. M ap vini avèk videyo a pou nou guys. Ok, aplikasyon an ap telechaje. Ou pa bezwen enkyete w, li pa gen anpil kapasite, ou kapab mete l sou telefòn ou. Aplikasyon an fin telechaje, koulye a yo mande pou nou ouvri aplikasyon an. N ap ouvri aplikasyon an guys. Lè w ouvri aplikasyon an, ou genyen 2 ou genyen 2 bagay ou pral fè. Ou pral asèpte tou lè 2. Ou pral chanje koulè yo, w ap mete yo an wouj. Koulye a, w ap chwazi premye a. Lè ou fin chwazi premye a, aplikasyon sa a parèt. Yo mande w èske ou dakò pou FlyChat otorize tout mesaj ki siprime yo pou kapab jwenn li. Ou pral asèpte l. Lè w fin asèpte l, w ap retounen nan premye fichye a. Koulye a, ou prale nan dezyèm pati an. Dezyèm nan, ou pral fè menm jan an, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, ou genyen fenèt sa a ki ouvri. Genyen 2 ki ouvri, gen youn ki fèmen. FlyChat lan fèmen, w ap klike sou FlyChat lan. Ou fin klike sou FlyChat lan, koulye a w ap retounen nan premye fenèt lan. Retounen nan premye fenèt lan guys, ou wè tou 2 ouvri. Ti flèch w ap gade anba a, ou pral klike sou ti flèch lan. Lè ou fin klike sou ti flèch lan, sa se WhatsApp FlyChat lan ki parèt guys. Koulye a tout bagay ok. Mwen pral ekri sou telefòn mwen pou nou wè èske lè yon moun ekri nou èske n ap jwenn li guys. Ann swiv ansanm avèk mwen kòman tout bagay yo fèt. Ok guys, koulye a mwen gen yon mesaj ki monte, mwen pral montre nou, aprè m ap siprime l, aprè n ap wè m jwenn mesaj ki siprime an. Dakò. Ok guys, koulye a mesaj lan siprime. Mesaj lan siprime, mwen pral wè mesaj yo te voye ban mwen an, kisa l di, men pou moun nan li panse mwen p ap wè mesaj lan, mwen pral gade. Ok, koulye a mwen bezwen wè mesaj lan kisa l ye, mwen pral klike, se Elmise te voye mesaj lan pou mwen, w ap wè E a anba, epi m pral klike sou E a, epi m ap jwenn egzakteman sa Elmise di m nan. Vwala mes amours, Elmise di m mèsi. Se sa, aplikasyon an vrèman bon, mwen panse n ap pataje videyo an pou mwen, pou evite lòt moun konnen sekrè ki genyen an, pou retire twoub chak moun gen nan tèt yo a. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo an, kite like lan pou mwen silvouplè, mèsi mwen renmen nou, pa bliye lave men nou.